Salut guys! Byenveni sou chanèl la. Bonjou nou tout nou anfòm. Mwen pote yon nouvo videyo pou nou. M pa konn si n ap tande m byen non paske gen anpil bri alantou a. M vle tankou toujou onèt avè nou. M lage cheve m. Maybe that might make you feel better. M vle adrese fason m santi m avè nou. Ok. Yeah, maten an m leve a 7 è 40, prèske 8 è. Men la ti prèske tou 8 è. M pa konn gen abitid leve a lè sa. E pa gon pwoblèm avèk moun ki leve a 8 è, 9 è, tou depandamman de orè ou ka chwazi leve a lòt. Men mwen, m pa renmen leve twò ta nan kabann. Plis m rete nan kabann, se plis m santi tankou m malad. Tankou si m leve ta, m ap santi kòmsi m malad, m ap gen gwo tèt fè mal, m pa ka fè, m pa ka rete nan kabann twòp tan. So, I wasn't feeling the best. Tankou m pa t santi m byen. M pa t santi m byen mantalman. Guys, gen moun k ap gade m, k ap filme m. But I don't care. Kèk pou vwazinaj. Yo wè m mete ring light la deyò. Se pa limyè ki kenbe telefòn nan. Avan yè swa tou, avan m te dòmi, te gen anpil bagay nan lespri m ki pa t fè m dòmi. Yeah, sa vle di m pa t twò dòmi byen. Epi maten an, kòm m leve, kòmsi m santi m pi mal. Yeah, so, si m potko di nou jodi a samdi, yè te vandredi. Jodi a samdi. Jeneralman guys, m pa yon moun ki fasil tankou kite yon bagay kote l ale. M ka toujou gen yon pwoblèm, m ka toujou gen yon bagay k ap domine m, men m tankou toujou kreye yon metòd pou m nik bliye pwoblèm epi pou m fokis sou lavi m, chache yon bagay ki pi enpòtan. Kèk bagay m konn fè lè m pa santi m byen se tande podcast, m tande anpil podcast. Yo ede m amize m, they keep me entertained. Yo ban m anbyans. M konn gade videyo YouTube, sa yo konn ede m anpil. Gen kèk tankou podcast m abòne avè yo. An anglè yo ye. Yo vrèman, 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 vrèman amizan. M gen guys, yon ti defo m gen, li pa yon move defo non. Yon bagay m gen guys. Depi m pa santi m byen, gen plizyè bagay m konnen. Tankou m konnen tèt mwen, m konnen kisa pou m met ki pou fè m santi m mye. One thing about me, tankou yon bagay de mwen, se depi m pa santi m byen, m pa rete konsa. Like m ap lite, m ap lite, m ap lite jiskaske I can feel better. Malgre m konnen gen de bagay fò nik kite yo tankou pase, nik kite santiman yo pase, kite fristrasyon yo pase. Men gen de bagay tou, m pa kite yo pote m ale. Gen de bagay ki tankou minim, bagay ki, like, ki pa twò enpòtan pase sa, m pa kite yo, like, pote m ale. M chache yon bagay pou m kite tèt mwen okipe. So, yon bagay de mwen, depi m pa santi m byen, guys, m ap achte yon bagay. Jis pou make me feel better, tankou to treat myself, 'cause m merite l. Yon bagay m konn fè, se m toujou, depi m pa santi m byen, mwen mache alonj m tenten mwen. And that, like, instantly makes me feel better, tankou fini m fini, like, I feel like brand new, m santi m tankou m se yon nouvo moun, kòmsi kote pwoblèm nan, pwoblèm nan pa la, pwoblèm nan disparèt. M t al nan mache jodi a, m te tou pase nan makèt la, m t achte kèk bagay, bon, m ap montre nou sa m t achte. Men, kèk bagay m renmen, tankou m pasyone de yo, m pasyone de cheve m anpil, anpil, anpil. E m twouve pasyon nan achte pwodui pou cheve m. Pwoblèm nan, pwoblèm nan egziste ankò. Bon, m ap montre nou sa m sot achte, guys. Men m t achte kèk ti zanno, m renmen zanno, m renmen zanno anpil, anpil, anpil. Depi m achte yon zanno, like, fè m fè, li ban m lajwa. Li fè m pa nice. M ap montre nou sa m sot achte. Wè, pale m ap pale de bagay la, m ta santi m weird. Pou m te kòmanse videyo sa, it was really stressful for me. Li te vrèman stresan pou mwen, paske m pa t konn kòman m t ap fè adrese jan de sijè sa. Bon, m montre nou sa m achte yo, guys. M ap montre nou. Epi, yeah, n ap tounen. I'm back. Ok. Pran ti zanno m achte. Sa. Epi m achte yon ti glòs. And m achte sa. Sa se yon krèm pou cheve, men m montre nou sa l fè. Lè w fin pase l nan men w, depi w fin pase l, donk ou fin masaje l nan men w, l ap tounen lwil. M pa konn si nou wè l non. M wè jan men m klere, li tounen lwil. Ya, m wè, e pa sa m t al dèyè nan machin nan, m t al dèyè shampoo paske shampoo m fini. M wè l, m di, let's buy it. And I did. M renmen l anpil. M gentan bay zanmi m nan ladan l. M gentan bay madanm nan ladan l. M panse nou wè sou chanèl la deja. Sèl zanmi m ye sou chanèl la. Ok. Epi about this. Sa se shampoo m achte a. Premye fwa m ap sèvi a sa. Men m renmen shampoo a anpil, guys. M la m ap plede fè pwomosyon, free promotion pou pwodui cheve yo. But shampoo sa, yon ti kras m vide, tankou m te lave cheve nyès mwen avè l. Yon ti kras m mete nan men m. Epi m gentan lave cheve m avè l. Yon ti kras, guys, like, kimen anpil, anpil, anpil. Bon shampoo m te genyen, shampoo, dènye shampoo m t ap sèvi avè a, m panse Shea Moisture. Mete foto a nan screen nan pou mwen. Premye fwa m itilize brand, mak sa, men m renmen l. So, m te treat myself a little. M te fè tèt mwen plezi. Ok guys, m antre nan chanm nan kounye a, paske deyò a gentan fin fè nwa. And I'm using my limyè telefòn nan. M espere ke m byen. M kontinye sijè m t ap pale a. Yeah. So, obviously, I'm feeling better right now. M santi m mye kounye a. M la pale anglè nan ba yo. M bliye se Ayisyen k ap gade videyo. E m p ap edite videyo sa twòp, twòp, twòp non. M vle kite pèsonalite m nan videyo a. Paske, guys, dèfwa m konn fin fè videyo yo, m santi m fè twòp, tankou gen twòp bagay m fè nan videyo a. Si yo tande m fè bri sa, tankou, I don't know. Lè m ap pale, sitou lè m ap pale a kamera, m sonje gon kouzin mwen ki di m, m pa konn si l ap gad videyo sa, but I hope she does. M swete l gade. Li di, oh, lè l bò kote moun, li timid, men lè l sou YouTube, li tankou l pa timid. Petèt lè m a kamera, m santi m plis alèz, m santi a kamera m ap pale, m pa pale a moun, m ap pale a kamera, men videyo a se bay moun li prale. Yeah. E dèfwa m konn fin filme yon videyo, guys. M di, woy, m bliye si tout moun sa wè, tout moun pral wè videyo a. Kòmsi dèfwa m fin filme videyo a, m panse pou mwen sèlman m fè videyo a, epoutan m pa fè videyo a pou mwen, m fè videyo a pou le monde entier. Tout moun gen aksè a videyo a. Yeah. Guys, lè m t ap grandi, m te yon timoun ki te timid anpil. Anpil, anpil. Lekòl mwen, tout timoun te konnen m. Tout elèv yo te konnen m timid. Se sa k fè, tankou, gen anpil moun ki yon ti jan etone lè yo wè m fè yon chanèl YouTube. Paske m te yon moun ki te timid anpil. But, m kòmanse, e m ap kòmanse non. Mye. Ok. Yeah. Guys, lè m pa santi m byen konsa yo, m toujou gen seri de bagay m fè. Mwen menm, m konnen tèt mwen, m konnen kisa k fè m plezi, m aprann konnen tèt mwen. M fè yo pou tèt mwen. Men ou menm tou, tankou depi w pa santi w byen, dèfwa li bon pou, depandamman de sa w ap travèse a, li bon pou, like, ba l tan, paske yo di tan geri tout bagay. Dèfwa e tan bagay la merite, men dèfwa tou se pa tan, dèfwa se yon chanjman despri li mande. M pa konn si sa fè sans non. Paske pa byen an se nan tèt ou li ye. Like, pa byen an se nan tèt ou li ye. Imedyatman ou kwè l, like, l ap vin reyalite w, men depi l pa nan tèt ou, li pa reyalite w. So, e konsa m eseye viv. Yeah. Sa vle di dèfwa, m konn pa santi m byen, men sa pa rete pou anpil tan. M toujou chache yon fason pou m chase sa. Si sa pa, tankou si se pa byen sa pa nesesè. Youn nan bagay m konn fè, m konn tande podcast, m te di nou talè a. Epi, m renmen gade anpil, m renmen gade videyo YouTube anpil. Like, I love, love, love YouTube. M renmen gade YouTube anpil, m renmen gade videyo lòt moun. E sa k fè, plis m jwenn kreyatè, like, ayisyen pou m gade, sa fè m plis kontan. Paske m gade anpil channel ameriken. Paske yo kreyatif anpil a jan de vlog yo fè, jan de videyo yo fè, m renmen sa yo mete sou YouTube. Tout tan m jwenn videyo, like, channel ayisyen ki gen bagay pozitif ap pote, m toujou, like, abòne touswit pou m pa pèdi channel la. M konn penyen cheve m depi m pa santi m byen. Yeah, sa pa move bagay, 'cause I love, like, I love getting my hair done. M renmen nouvo look, m renmen penyen, like, you know. Epi, m renmen, like, achte pwodui cheve. Depi m pa santi m byen, m achte yon bagay ki fè kè m plezi, ki fè kè m kontan. M renmen, like, ti zanno, tout sa m achte jodi a, se bagay ki fè kè m kontan. Epi yon lòt bagay ankò m konn fè lè m pa santi m byen, m toujou, like, pale avèk yon moun pou m eksplike yon moun pwoblèm m genyen yo. Dèfwa m konn, yo rele sa vent, tankou jis chita w pale, w pale, w pale, w pale, w pale de bagay ou a. Dèfwa li bon pou jis gon moun ki pou ni ap tande sa w gen pou di a, malgre moun nan ka pa ka pote solisyon pou ou, men depi l jis la l ap tande w, sa sèlman gentan yon solisyon a pwoblèm ou yo. Ya, dèfwa pwoblèm nan e nan lespri w li ye, imedyatman ou pale, ou di, ou eksprime pwoblèm ou a epi pwoblèm nan li pa la ankò. Epi yon lòt bagay ankò m konn fè lè m pa santi m byen, m toujou fè si ke tankou m manje. Paske dèfwa m konn pa, like, santi m byen epi m konn neglije manje. M konn neglije tankou pran swen kò m, manje règleman, bagay sa yo. M konn manje, men tankou dèfwa m konn neglije kòmsi m konn pran tan, m konn pran, like, inè, dezèdtan ou twazèdtan avan m manje pandan m konn pa pran tan sa lè m santi m anfòm. Ok guys, m panse se te tout wi. M jis te vle fè videyo sa guys pou m te jis eksprime m avè nou menm. M swete ke gen moun ki gade videyo sa. Men tankou omwen w ap, ou ka aprann yon bagay de nouvo de videyo sa omwen. I hope. Yeah, it's okay sometimes to not be okay. It's okay to, like, li totalman ok pou w pa santi w byen. Because an Ayiti n ap viv, like, Ayiti se yon peyi strès pou tèt pa l. Like, it's okay dèfwa pou w strese. Men it's not, li pa ok pou w rete chita nan strès ou ap demere nan strès ou epi w ap vin akoz lòt moun strese akoz de ou menm. Ou pa ka tankou, ou dwe travay sou tèt pa w, ou dwe fè si ke ou menm ou ok pou w kapab ede lòt moun alantou. Paske ou menm si w pa ok, si w pa byen nan pwòp tèt pa w, se pwoblèm ou pral koz lòt moun. Se pwoblèm ou pral bay mond lan, se pwoblèm ou pral bay moun alantou. Yeah. So definitely, pran swen tèt nou. Renmen tèt nou. Pran swen tèt nou. Chache konnen kisa nou renmen. Fè li. Like, pa tann se yon lòt moun ki pou ap vin fè nou ti sipriz. Tann se mennaj nou, oubyen se manman nou, oubyen papa nou pou ap fè nou ti sipriz. Fè tèt nou sipriz. Take care of yourself. M swete ke nou te enjoy videyo sa. Yon videyo kote m pale anpil anpil ladan l. M pa fasil lage videyo kote m pale anpil sou YouTube non. Ban mwen kèk konsèy, kèk metòd nou konn itilize lè nou strese ki ede nou, ki ede nou, like, feel better. Yeah, ki ede nou santi nou mye. Sa se kèk pou mwen. Sa pa tout non, men sa se kèk pou mwen. M swete ke sa te ede ou yon fason. Like videyo a guys, abòne a chanèl la, epi teke ti klòch la lè nou abòne pou YouTube ka voye notifikasyon ba ou lè m lage yon videyo. Tèlman pale. Mezanmi, mezanmi, m filme yon videyo. N ap wè nan yon pwochèn videyo guys. Bye!